Se pa vre ditou. Yon Ayisyen w ap wè l leve chak jou l legliz paske l poko nan overtime. Li poko konn sa k vle di travay bay blan 12 èdtan. Paske chak jou l leve l pa gen anyen l ap fè, tout bezwen l, nesesite l se al plenyen pwoblèm li nan jèn, fè moun abize l. Men kwè l rive nan peyi etranje oubyen nan yon lòt peyi, kote ke overtime kòmanse antre nan lestomak li, snow oubyen fredi kòmanse pran l, li kòmanse ralanti sou Bondye. Sa vle di nou menm Ayiti, se pa pwoblèm Bondye nou genyen. Nou gen pwoblèm konsyans. E nan lidè nou yo, Si w ap swiv an Ayiti, gade podyòm on pastè oubyen on legliz, gade podyòm li, gade stage li, gade chè l pou w wè. Sa bagay Hollywood, pandan pèp ki anba l pa ka peye kay. Poutan, kot konsyans lan? Gade podyòm li genyen pou w wè, kote limyè ap klere. M ap redi l ankò, sa se bagay Hollywood. Sa se bagay legliz ki m te ka di, menm pwòp legliz ameriken ki gen 10 milyon konbyen moun ladan l, li pa gen podyòm on legliz ayisyen genyen. Poutan, pèp ki ladan l, timoun yo pa ka al lekòl. Sa vle di pi gwo mechan k genyen, se pa pastè, se pa, e pa prezidan l ye. Men se lidè nou yo. Nou seche pèp la plis pase ladwàn. Kòb ki depanse legliz, si w al nan DGI, pran 10 legliz ann Ayiti, gade konbyen kòb ki rantre ladan l. Ou mèt pran DGI, li p ap egal avè l. Ou mèt pran ladwàn, li p ap egal avè l. Ou mèt pran èpòt, li p ap egal avè l. Paske nou menm lè nou pran pou n pran, nou takse yo odela de fòs yo. Nou di yo pote nan, pote vini tout sa k nan pòch yo. Pou sela, yo pote vini san konte. Men pa janm gen moun ki konn konbyen nou ranmase. Sa vle di, mesye lidè ayisyen k ap tande m yo, peyi Dayiti se nou k bloke l. Se pa politisyen k bloke l, se pa blan k bloke l. M poko janm wè prezidan Trump rantre ann Ayiti pou l di bon m deside m vle nou fè sa a. Li ka pale a prezidan Jovenel jan l vle, li ka pale avèk nenpòt moun jan l vle. Men nou menm lidè relijye, pastè nou yo, m ap pale avèk nèg ki pa gen konsyans yo, yo konn ak ki moun m ap pale. Lidè ki pa respekte tèt yo, lidè k ap seche moun yo, lidè k ap fè pèp la pase mizè sou pretèks ke n ap pran Bondye a. Mesye m garanti nou n ap peye l. Paske lè w pran ti pèp sa a, ou itilize l pou w anrichi, m poko janm wè nan vi pa m mwen menm depi m ap viv m wè yon senatè oubyen yon depite ap woule yon machin blende. Sepandan ann Ayiti, pastè ap woule machin blende. A ki kòb? Machin blende pa koute 5 kòb. A ki kòb? Pastè ann Ayiti ap abite nan kay 3 etaj. Poutan fidèl la ap dòmi nan yon kay ki mare avèk dra. Poukisa? Sepandan, w ap preche, w ap di ann fè priyè pou Ayiti, pandan fidèl ou ap dòmi anba dra. Fidèl ou ap dòmi nan kay ki fèt avèk 4 tòl, pandan ou menm ou nan kay 3 etaj. Majorite pastè nou genyen ann Ayiti, pitit yo p ap viv ale, p ap viv ann Ayiti. N ap kritike politisyen k ap fè l, n ap kritike senatè, depite k ap fè l, n ap kritike lòt k ap fè l, poutan anpil pastè, ban m konbyen pastè ann Ayiti, aprè sa k pa gen mwayen, sa k fèk vini yo, ke pitit yo ap etidye ann Ayiti. Y ap ankouraje fidèl la, menm ti kòb inivèsite a pote l vini, Bondye ap ban w lòt. Pandan yo menm pitit pa yo a menm, l ap etidye aletranje. So, mesye nou mechan. Nou fin kanpe yon bagay, ale sou non papye legliz lan pou wè, w ap wè papye legliz la se non yo k sou li avèk non fanmi yo. Se kòmsi se yon byen prive ke y ap pran, y ap pase de pitit an pitit oubyen jenerasyon an jenerasyon. So, ou ta fou w manke al poze yon pastè ayisyen kesyon, l ap manje w, paske w pa gen dwa mande l kont. Tout sa l di w se wi e amèn. Sa l ye la a? M ka konprann pou an Ayiti, ti peyi sa a ke nou gen la a, yon ti peyi tou senp pou nou gen dè milye pastè, mwen m mande èske pa gen plis pastè ke bòkò? E pandan gen plis pastè ke bòkò, ou santi bòkò yo plis òganize plis ke nou menm pastè. Mwen menm m ap mande m kòman nou fonksyone konsa a? Paske mwen menm gen anpil pastè, Etanke Ayisyen avèk Ayisyen, se sou Facebook m ap gade yo. Men nou poko janm ka rankontre, pouki? Se pa ou non, e pa ou menm non k pa vle rankontre. Yo plis vize wo, pran lòt kontak, men yo pa mele avèk Ayisyen parèy yo. Kòman Ayisyen pral fè? Kijan w pral fè pran lòt nasyon pou w di m w ap vin fè priyè pou Ayiti? Kòman m pral fè kanpe mwen menm, etanke pastè, pou m di bon m ap fè priyè pou Ayiti, pandan pèp k anba m nan, ki se Ayisyen, pandan m ap fè priyè a, epi li menm ankò m ap seche l? M ap fè priyè pou Ayiti. M ap eseye òganize, m pral, m pral, m ap ba w yon senp egzanp. Mwen, m pa gen pwoblèm, ay nou konnen m di mwen menm m gen 100 telò nan san m, sa vle di m konvèti nan men evanjelis Telò. 100 telò nan san m. So, m pa may. M ap gade dènyèman, yon pastè m t ap swiv. M pa vle fè pèsonalite, m p ap site non l, men li konnen l. Lè gouvènman an chaje l pou yon taks, li mande pèp la pou al fè manifestasyon. Rele anmwe, kòmanse rele aba, aba, aba prezidan. Lè yo negosye avè l, pou l pa peye taks la. Ou tande pale ankò? Lè sa a pa gen gouvènman, pa gen rele aba ankò, tout bagay poze. Sa sa vle di? Sa vle di w ap itilize pèp la pou al fè manifestasyon pou benefisye pòch ou. Hein? Nou ka konprann yon legliz ap goumen pou fè radyo. Yon legliz ayisyen ap goumen pou fè televizyon. Yon legliz ap goumen ann Ayiti pou fè plas ki ka pran 10 000 moun. Poutan yo pa goumen pou yo fè yon lekòl. Yo pa goumen pou yo fè yon inivèsite. Yo pa goumen pou yo fè yon lopital. Yo pa goumen pou yo fè yon klinik. Yo pa goumen pou yo fè yon kote ki gen dwa imen. Yon pèp ki pa ka manje e n ap voye yo nan kò Leta. Lè pou y al lekòl, nou voye yo nan kò Leta. Lè yo malad, nou voye yo nan kò dyaspora. N ap fè yo rele dyaspora. M pral di yon bagay. Poukisa lè pou lekòl ouvè, se nan kò dyaspora nou voye yo? Poutan, lè dyaspora fin voye kòb la, moun ki seche yo a se nou menm. Pouki n pa pran responsabilite a pou n ede yo avèk menm kòb la? Lè yo malad pou y al lopital, nou voye yo nan kò dyaspora a. Nou voye yo vin pran pou pote ba nou. Sepandan, m ap di w an verite, gade sa moun vodouyizan yo sot fè la a. Yo òganize yo ansanm, yo fè seremoni yo pou Ayiti. Ban m de twa pastè ki ka fè sa. Pa gen pastè ayisyen ki ka fè sa paske youn nan gwoup ki plis dezini, se lidè ayisyen. Lè m di lidè, m pa pale de lidèchip, de politik, m ap pale pastè. Ban m de twa pastè ayisyen nou wè ki fonksyone ansanm ann Ayiti, ki òganize yon pwogram. Mwen menm, m ap di l klèman e m ap repete l trè byen. Pastè Miami, li ta fè yon pwogram ann Ayiti pou pwoteje Ayiti, di nou pral fè priyè pou Ayiti, se yon Afriken l pran. Pastè, lòt pastè a ki ann Ayiti ki di l t ap bloke seremoni afriken ki ta pral fèt la, oubyen seremoni vodou a, li kanpe poukò l, li di w l ap bloke l. Sa vle di, si l te vle bloke l, li t ap reyini de pastè, li t ap fè apèl avèk dotre pastè. Li t ap di, mesye pastè yo, ann nou mete ansanm epi pou nou reyini pou nou fè yon priyè kont sa k ap fèt la. Li kanpe poukò l, sa vle di li menm poukò l, li ka fè l. Sepandan Labib di, là où deux ou trois. Sèke mesye, n ap preche yon levanjil, poutan nou menm nou pa pratike l e nou pa fè l. E pa bliye m di, pi gwo pwoblèm nan ki genyen nan nou paske nou dezini. E nou mechan tou. E nan sans ke m ap di l nou dezini e nou mechan, nou prale nan lòt sans ke nou mechan. M ap mande m, èske 10 legliz ann Ayiti, nèg ki gen bèl podyòm, nèg k ap kouri machin blende yo, èske yo pa ta met ansanm pou yo fè yon inivèsite ann Ayiti, menm lè yo ta rele l yon inivèsite kretyèn? Pou otan, w ap jwenn lekòl pwotestan ann Ayiti pi chè pase pwòp lòt lekòl prive ke payen genyen. Si w gen yon lekòl frè, kay frè entèl, frè sesi, frè sela, gade pou w wè, li twa fwa lavalè kòb yon payen ki gen lekòl peye. So, sepandan, nou se moun k ap sèvi Bondye. Poukisa 10 pastè pa ka fè yon lekòl? Lè konsa, fidèl yo pa ta rele nan kò Leta, tout pitit fidèl yo ta jwenn kote pou y ale. Olye pou n ap achte machin blende, mesye, pouki n pa fè yon lekòl? Pouki 10 pastè pa met ansanm fè yon klinik ann Ayiti? N a rele l yon klinik kretyen. Kote ke moun legliz oubyen fidèl legliz a gen yon kat. Menm jan yo gen kat manm, menm jan nou ba yo yon anvlòp dim, men n a ba yo yon anvlòp asirans. Pouki 10 pastè oubyen 20 pastè pa met ansanm, yo kreye yon gwoupman asirans sante? Sa vle di pou moun ki legliz jwenn mwayen, menm lè legliz ta dwe yon limyè, fè yon klinik kote menm payen an li ka vin ladan l. Lè sa a la di gen Bondye, lè sa a y a di legliz ap travay. Men nou tout ap ranje kò nou, fè gwo chato nou, plen vant nou, fè gwo kay nou, pa abite menm kote, seche ti pèp la. Nou pran plezi pou n ap preche yo, pou n ap di yo, soti Kafou, vini Dèlma a pye, vin legliz, Bondye konnen l. Poutan menm pwoblèm pa w la, se nan pòch fidèl yo l ap soti. Poutan pwoblèm pa w la k ap rezoud la, se nan pòch yo l ap soti. Mesye nou mechan anpil. Paske nou konplis anpil. Pandan nou chita nou menm avèk gwo vès nou sou nou, gwo mak pafen sou nou ki koute 200 dola, pandan pèp la li menm ki sot mache a, li gen sant kabrit, ekskize m ekspresyon an, paske se kouri l ap kouri pou l rive sou nou, se pandan nou menm nou byen swa. Lè n ap soti deyò a, lari a pa wè pwent pye nou paske se nan machin nou antre nan lakou a e se nan machin nan nou soti. Sekirite, sa pou yon pastè fè sekirite. Sa pou pastè ap soti, pou yon pastè gen sekirite pou li k ap pwoteje l. Bon, tande yon zen. Pou yon pastè gen sekirite. Mwen m pral di, yon moun k ap sèvi Bondye, pi gwo sekirite ou genyen, se Bondye. Sa vle di, met nan tèt, mesye, pwoblèm Ayiti, li pa pwoblèm politisyen. Li pa pwoblèm blan. Li se pwoblèm lidè vòlè nou yo. Li se pwoblèm lidè enkonsyan nou yo. M ap di w, Mwen konnen gouvènman an kreye kanaval pou 3 jou chak ane. Mwen konnen gouvènman an kreye kanaval dè flè. Mwen konnen pwotestan oubyen vodouyizan yo, yo genyen sa k rele Gede, 2 novanm. Ban m on dat nou menm legliz nou genyen. Ban m youn. Ban m on dat ke legliz òganize ansanm menm jan moun vodou yo òganize chak 2 novanm. Menm jan gen kanaval, gouvènman òganize kanaval, ban m on dat nou menm nou fè. Kot, ban m on dat 10, 20 pastè ayisyen met ansanm pou yo di sa a nou rele l jounen entènasyonal kretyen oubyen kretyèn. Sa nou fè avè l? Nou pa fè youn, nou chak kanpe nan patiraj nou epi n ap fè l. Nou konplis. Bann mètdam. N ap tounen. Kajou Teknik! Baw! Waw! M konnen w kontan w ap gade emisyon pa w la ki se Sosyete. Ret branche avèk nou, n ap retounen.